Oditè Radio Se Plis ki gen chans konekte n nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Jodi an se 2 me 2020, se jounal kreyòl ki antre lakay ou. Bonswa tout moun. Pou prezante w jounal sa a, se mwen menm Dalès Seneksan ki la pou pote pou ou tout dènye enfòmasyon yo pou semèn nan. Kowòdinasyon ak redaksyon Elna Saint-Cyr Seneksan. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Ansyen prezidan Sena a, Ronald Larèche, salye inisyativ minis jistis la, Mèt Lucmane Delille, pou konbat bandi k ap opere nan Vilaj de Dye ki bloke sid kapital ayisyen an. Konfederasyon Travayè Ayisyen nan okazyon premye me a ki se fèt agrikilti ak travay la mande gouvènman an desann pri gaz la. Regwoupman polisye Fantom 509 la denonse divès sektè politize lapolis la nan yon konferans de près jedi 30 avril la. Enspektè senyo nan ona a, Esnol Jean denonse zak entimidasyon ak kraze brize polisye yo pote non Fantom 509 yo fè ona jounen mèkredi ki te 27 la. Epi dèzòm Edson ke tout moun konnen sou non Ed Delma sòti nan silans jodi a pou l denonse konplo ki fèt sou do pèp la nan dosye Moncash lan. Vwala se pwen sa yo ak divès lòt n ap gen pou n devlope pou ou nan jounal la. Rete branche, pa dekonekte. Touswit, n ap retounen pou devlopman jounal la.